Bonjour tout le monde e m ap swete tout moun byenvini nan videyo sa e m ap swete nou bon dimanch e bòn semèn an avni. Byen, ok. Sa se katriyèm videyo nou sou platfòm sa, non sèlman sou platfòm sa avèk chanèl sa, epi nan ribrik sa ki se Aba vyolans sou fanm. Trè byen. Ok. N ap gade lòske gen yon enkonvenyan ki prezante nan yon relasyon. Swa paran de goch oubyen paran de dwat. E lè nou di paran de goch oubyen paran de dwat, se manman ak papa fi an oubyen manman ak papa gason an. Manman ak papa fi an toujou di souvan, si w pa ka ba moun nan, lèse l. Lè sa a, ou pwone dirèkteman la mechanste. Paske m toujou di nou sa, depi ke lajistis li fèb, sa k ap sibstitye l kounye a, li se kriminalite. W ap wè kriminalite an, li toujou sibstitye jistis ki an feblès lan. Byen, men kisa m vle fè konprann nan ka sa. Men kisa m vle fè konprann nan sa ke m ap di an. Ok, trè byen. Lè n ap gade, nou wè finalman 2 moun ansanm, epi gen yon diskisyon ki pete, epi w tande paran fi a vini, li di, si w pa kapab bay entèl, kite. Yo elwanye yo de sa ki rele santiman. Ok. Lòske ou elwanye yo de sa ki rele santiman, ou pa pale ou pwendvi santimantal, ou annik pale ou pwendvi de moun ki senp ini. Ban m di nou. De moun pa ka ini san yon santiman, san yon ideyoloji. Pou de moun ini, men kòman sa fèt. Se santiman ki chwazi moun, men se pa moun ki chwazi santiman. Sela ve di ke se santiman ki met de moun sa yo ap viv. Sa toujou rive fèt ke lang ak dan toujou mòde, men sa pa vle di ke yo merite separe. Il n'y a pas de règle sans exception, c'est que la grand-mère nous a dit, se sa granmè di nou, pa gen règ san eksepsyon, ki sinifi pa gen moun ki bon nèt ale, pa gen moun ki pafè. Lè l di sa, men kisa li vle di. Ap toujou gen yon ti diskisyon kanmenm, ap toujou gen yon ti pale anpil, men sa pa vle di ke sa pa ka jere. Sa pa vle di ke pa ka gen yon antant. Ok. Lòske de moun ap pataje nan yon relasyon, gen yon ti diskit epi paran fi an vini li di ke si ou pa kapab avèk yon moun oubyen si ou pa kapab avèk entèl, jis lèse l. La ou mal, mal, mal pale. Premye sa ou dwe fè se chèche gad si pa ka gen yon antant. Mwen te di nou sa deja, fòk nou ale a la baz du problème. Fòk nou ale nan baz pwoblèm nan dirèkteman. Lè nou fin jwenn ke sa pa ka gen yon antant, n ap di bon, si ke pa ka gen yon antant, e gen yon sèl bagay ki ka rann lòm viv ak lòm. Gen yon sèl bagay ki ka ini lòm, se sa nou rele santiman. E ke santiman patriyotism, ke an amou, e ke an amitye, tout sa, se santiman ki ka ini lòm. Si pa ka gen, si gen santiman pa ka gen inyon, se ke pa gen antant. Lòske pa gen antant, kounye a, w ap oblije di, bon, si nou pa ka antann nou pou nou viv, la, nou oblije kraze sa. Nou p ap bezwen sa nou rele vyolans tout tan, nou p ap bezwen britalite tout tan, n ap oblije kraze sa, paske pa gen antant e pa gen mwayen de viv. Lè sa, n ap oblije kraze sa. Men, ou pa ka senp parèt nan yon relasyon pou di, si ke ou pa kapab ak yon moun, lese l. Ann ale kounye a la, o nivo santiman. Ok, nou te nan antant. Si kounye a la, gen santiman, pa gen antant. Nou prale nan baz pwoblèm nan pou n gade ki koz. Paske santiman ki ini moun e se santiman k ka fè moun viv lontan ak moun tou. Depi w gen santiman pou moun nan gen kèk bagay w ap peze oubyen tiye zye w sou yo. Trè byen. Èske moun sa kounye a la, ou di l ke si w pa kapab bay entèl, kite l, de moun sa yo kite. Èske de moun sa yo, si tout fwa ke yo te gon santiman, pa bliye santiman pa efase? Santiman diminye men l pa efase. Atansyon. Gen moun k ap viv ak yon moun nan kè l. Gen yon moun k ap viv ak yon moun nan lespri l, nan panse l. Moun nan toujou nan panse l. Li toujou renmen moun nan malgre yo pa ka ansanm. Lè moun sa leve l ale, e abitid ou te gentan kite pou li yo. Manman w fè w leve w ale, ke fi a. Manman w fè w leve w ale, ke paran gason an pa bliye. Gen paran gason ki toujou konn di sa, Fi sa, ou pa santi li ba w twòp pwoblèm, tout jounen pou w ap plede pale avè l, tout jounen pou w nan pale anpil avè l, tout jounen pou w nan pwoblèm avè l, ou pa santi moun sa pa gen manyè de viv pou ou menm avè l. Poukisa w pale l tout tan, tout tan, tout tan pou yon sèl bagay li pa janm chanje? Kite l! W ap, kounye a la, pwone sa yo rele la dekoneksyon, e w ap pwone kounye a la, e sa ki rele dezini. Ou pa vle moun ini? Poukisa ou pa chèche yon antant pou ini de moun sa yo? Paske gentan gen yon santiman. E santiman sa, li p ap pèmèt moun nan viv anpè aprè depa youn nan patenè yo. E santiman sa, pa bliye, santiman, li konn envèse. Se tankou yon bokit ki ak tout kouvèk. Apre kouvèk oubyen kouvèti bokit lan, si w chavire bokit lan bouch anba, w ap fè fas avèk entèfas oubyen dèryè bokit lan kote li itilize pou l chita, pou l stabilize l lan. Men si w mete l nan sans nòmal li, w ap jwenn kouvèk bokit lan. Si w envèse bokit sa, pa panse w pral fè fas avèk kouvèk bokit sa. Pou di ke kouvèk bokit sa, e m ap debouche l la, non, li pa gen de kouvèk. Se de entèfas li gen, youn se kouvèk, epi youn se pozisyon pou bokit lan stabilize l, pozisyon pou l chita. Lè sa, santiman li pral vire. Lè santiman vire, pa panse se renmen ki pral aji. Pa panse se son de choz e nòmal ki moun nan pral pwodui. Pa panse tou e se son de bagay e lojik ke moun nan pral fè. Tout sa moun nan pral fè yo pral anòmal. E moun sa pral vin enkontwolab. Non sèlman l ap vin enkontwolab, li ka enkontounab tou. Ou ka plede bay moun sa konsèy, ou wè li enkonsyan. Ou ka plede ba l konsèy, di l non, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Epi ou gade ou wè se mechanste l pral fè. Lè santiman ap bat yon moun, mwen di nou sa deja, li pap kenbe baton an pou kò l. Moun ki koz santiman ap bat li a, gade yon fi e lè w ap pataje avè l pou tande sa l ap di w. A, mwen menm piga moun vin fè tèt mwen cho la non. Depi yon moun vin fè tèt mwen cho la, m pral fou lakay ou. Lakay ou m pral fou. Sa se an mennaj wi. An girlfriend wi. Li di w li pral fou lakay ou. Se sa k fè depi fi a fè jalouzi pou yon bagay, w ap wè li anpeche w dòmi. Ou ta gen malè w kite kay la, w al yon lòt kay, li pral kote w ale a wi. Paske se ou ki mete l nan sitiyasyon sa. Santiman l ap bat li, li p ap kenbe baton an pou kò l. Li p ap janm janm kenbe baton an pou kò l. Toujou aprann sa. Depi w met fi a nan yon nivo ki anòmal, nan yon nivo ke l pa t ye, nan yon nivo ke l pa t dwe ye, w ap wè se ou l ap bay pwoblèm ankò. Ann pa dezini moun yo briskeman konsa. Paske sa yo rele rupture amoureuse lan, li toujou pote doulè. E moun nan p ap kenbe doulè an pou kò l. Se sa ki rann anpil fwa nou wè gen krim pasyonèl. Lè santiman an envèse, l ap vin bay nesans avèk krim pasyonèl. Ke sosyete nou an pa bezwen, ki pa itil sosyete nou an, ki pa enpòtan pou sosyete nou an, ki pa pèmèt sosyete nou an evolye nan dimansyon ke l ta dwe evolye menm a 1 pousan. Paske krim pasyonèl se destriksyon definitivman. Se sa l ap pote. Paske yon timoun ke paran an envesti tout kòb li, fè l fè tout etid klasik li, etid inivèsitè l, lè pou l itil paran an, li fin marye, epi w tande gason an tiye l, epi w tande fi a tiye l, paran sa pèdi kòb li a. Timoun nan te la pou l te soutni paran an lòske paran an fin aje, lòske paran an rive nan vyeyès. Timoun nan te la pou l soutni paran an nan vyeyès li. Men lè timoun nan vin finalman mouri, li pa la pou l sipòte paran an nan vyeyès li ankò. Lè sa a, se yon defisi konplètman ke paran an fè. Ann pa dezini moun yo mal. Ann chèche antant oubyen ann fouye gade ki tip de santiman ke moun yo gen. Èske vrèman vre ke 2 moun sa yo gen yon santiman ki, kòmsi m te ka di, resipwòk. Lòske santiman moun yo resipwòk, ou pa ka dezini yo konsa. Ou pa ka dezini yo konsa. Lòske ou dezini yo konsa, lè sa, ou pral bay gwo, gwo, gwo difikilte. Pa bliye, yon relasyon ki sibi oubyen 2 patenè ki t ap pataje, ki sibi sa yo rele rupture amoureuse, yo p ap alèz vrèman. Gon pakèt abitid ki pral kale swa gason an, gon pakèt abitid tou ki pral kale swa fi a. Abitid la ap kale fi a anpil, e abitid la tou l ap kale gason an anpil tou. E li p ap kenbe baton sa yo pou kont li. E baton sa yo, yo pral envèse santiman li gen pou li, e santiman an m di nou ankò depi li envèse, li pral bay nesans ak sa nou rele krim pasyonèl. Fòk nou toujou aprann sa. Fòk nou dakò ak sa e se lojik. Fòk nou aprann timoun yo depi a la nesans, e non sèlman sa ki yon relasyon, fòk nou aprann yo, e fòk nou toujou eksplike yo kòman nou menm nou te konn viv, e kisa nou rankontre kòm difikilte pou yo pa rankontre l, kisa k koz nou rankontre difikilte sa yo tou. E fòk nou mete timoun yo alèz, fòk nou fè edikasyon seksyèl timoun yo depi a la baz, ki pral rann timoun yo pa bouwo, e ki pral mete yon konpòteman nòmal nan timoun yo. An verite de nos jours, nou pa fè edikasyon timoun yo nan nòmalite yo, nou pa di yo sa k bon ak sa k pa bon nan yon relasyon, sa nou te konn sibi ak sa. Lè nou pa chita pale a timoun yo, nou rann yo brital, nou rann yo, kòmsi m te ka di nou bouwo. Ann pa rann timoun yo bouwo. Yon paran ki wè enterè pitit pa l la sèlman, lè sa ou bay nesans ak sa k rele krim pasyonèl, mwen di sa ankò. Se yon bagay ou p ap ka anpeche. Menm lè w ta di sa p ap fèt, l ap fèt. Menm lè w pa ta vle sa fèt, l ap fèt. E l ap refèt. Moun nan ap fin fè l, menm li menm ankò, l ap gen gwo pwoblèm ak tèt li. Paske se pa sa l ta dwe ye, se pa sa l ta vle fè. Anpil moun konn saj, epi w sezi wè l vin devni kriminèl. Yon refleksyon, lè w twò stabilize w sou li, li ka rann ou vin trè trè pwisan, ki pa bon pou ou, ki pa bon pou lòt moun. Mèsi, bon dimanche à vous tous. Bye bye, à la prochaine.